wi, gen zen, gen zen, gen zen. E, m santi gen zen toujou wi, gen zen, gen zen, gen zen. E, m santi gen zen toujou wi, gen zen, gen zen, toujou wi, gen zen, gen zen, gen zen. E, m santi gen zen toujou wi, gen zen, gen zen. Bonswa, bonswa, sa k ap fèt? Jodi a m antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Avan m antre nan videyo a, m ap mande pou w abòne a chanèl la, like, kite yon kòmantè, konsa w ap fè pami Team Chandou. Depi sou tit videyo a m kwè w wè de kisa nou vin pale. M kwè nou tout te konnen relasyon Max a Widiana. Ebyen nou tout t ap mande pou ki rezon yo kite, nou tout t ap bay pawòl pa nou, men poukisa yo kite, men poukisa yo pa kite. Ebyen jodi a m vini ak tout prèv pou nou, pou nou konnen kòman Widiana a Max fè kite. M ap kite nou nan ti videyo a, konsa n a di m kisa nou panse nan kòmantè. Men gen fanatik, paske anvan m fè show an, ou konnen depi m anonse show an, anpil fanatik ap di m kesyon, men kesyon, men kesyon. Bon, ou konnen e pou yo n ap fè show an tou, pa vre? E pou yo vin la, pa vre? Gen ki di se paske ou te ansent yon fi, epi Widiana vin aprann sa, epi sa vin koz relasyon an tounen. E sa k fè tou, menm si Widiana toujou renmen w oubyen ou menm ou ta toujou renmen l, m poko konnen, paske m pral mande w sa, e sa k koz nou poko ka tounen. Kisa w kapab di a sa? Menm si w pa ta di nou rezon k koz nou relasyon an kraze, men èske se vre? Pou m byen di w, Esterlie, e. Se pa sa. Se pa sa ditou. Ok. Se pa sa ditou. E ou di m ke m te ansent yon fi, e pa sa? Ya, se sa m aprann sou rezo yo. Nou p ap di anyen la k pa sou rezo sosyo. Ou konnen moun rezo, dèfwa si w okipe ou ka fou. Vrèman? Yo kòmanse fè w fou oubyen? Non, yo pa ka fè m fou, m gen tèt. Ok. Non, m pa ka fou. Yon scorpion m ye, kòman m pral fè fou? Ah! Bon, se pa sa ditou. Non, e pa sa. E nan kote w vle rive a, nan dosye w vle rive a, wi, m gon demwazèl ki t ansent mwen. E premye fwa m di l sou plas. Ki te? Ki te ansent pou mwen. Ok, sa vle di li gentan akouche? Li akouche. Ou gon pitit 1 an ou 2 zan? Gon pitit, e, m ka di 1 mwa. Ok, sa vle di Max fenk papa la? Wi. Ok, so, si w gon pitit 1 mwa, m kapab retounen dèyè nan kesyon an. M panse ke relasyon w pa gen 3 mwa depi l fini. Èske m panse nou ka dedwi, e pa sa ki koz relasyon an kraze? Non, e pa li menm. Paske e. Paske Widiana te gentan konnen w an relasyon avèk moun sa ke w te ansent, li te aksepte l. Rezon k fè sa pa t ka kraze relasyon mwen ak Widiana, paske moun sa li te ansent lan, lè l te ansent lan m potko retounen a Widiana. Ok? Lè l te ansent lan ou potko retounen avè l? Sa mwa, m ka di mwa mas. Ok, sa vle di ou ansent yon fi. Mwa mas. Ou pa konnen. Ou pa konn si l ansent. Men m pa t konnen, m vin konnen sou 5 mwa. Poukisa daprè ou l kache w? Li te kache w sa oubyen paske pandan l vin konnen w avèk Widiana l di w sa? Li te kache m sa. M vin konn sa sou 5 mwa. Ok. E pa mwen t vin konn sa. Wi m vin konn sa men m te jis kenbe l sekrè a mwen menm. Men w pa t janm di Widiana sa. Poukisa ou te pè pèdi l? Alèz, m te di men ki fason m pral jere sa, men ki fason m pral jere sa. Epi gon kouzin demwazèl la ki just pran chache nimewo Widiana epi. Li ba l tout verite. Bagay la, lè Widiana vin kote m li poze m kesyon, mwen menm se sèl nèg ki pa janm nan manti a tèt mwen. M di l wi, m pa t konnen, men kòman, men kòman, men kòman. Ok. Men ou di se pa sa k kraze relasyon. Non, e pa li menm. Ok. Bon. Fanatik yo, e sètènman, Max te gon fi k ansent pou li, li gon bebe 1 mwa, men se pa sa k koz relasyon an kraze. A vle di gon bagay ki pi grav ke sa, ki koz relasyon an kraze ke. Se la n ap mete fen nan videyo a, n a wè nan yon pwochen videyo. Pa bliye pataje chanèl la ak fanmi, zanmi w.